Ou jis li yo. Men si w al nan li, w ap pwononse, y ap, lè w leve tèt ou, w ap wè yon bagay anfas ou. Sa rive deja. Nou te sipoze fè yon ti pase sou, paske m konnen sijè sa li vrèman vast, nou te sipoze pase sou koze maji an. Men an nou rantre egzakteman nan koze pwen disparèt lan. Paske m wè yon ti kout videyo sou entènèt lan k vrèman viral. Lè m te tonbe sou li, m te ri. Men m ri paske m vrèman pa t wè sa k fèt lan. Paske aksyon an tèlman fèt. M oblije di, en en, kòman tèl bagay fè fèt? E sa fè m di fò m te pale ansanm avèk ou, rankontre ou pou w eksplike m kisa pwen disparèt lan ye, kijan nou fè sa. Asireman, asireman ou genlè gade l plizyè fwa, menm jan avèk mwen ki gade videyo a plizyè fwa, paske lè m sot nan radyo a m al lakay mwen, m te abandone telefòn mwen. M te fèmen ti telefòn piti an e m fèmen gwo a pou twòp moun pa rele m. E answit lè m di non fò m ouvri l paske m gen pitit mwen ki lwen, yo kapab bezwen konn kòman sa te pase. E se yon pitit fi m, se yon pitit fi m ki rele m ki di m, papa, apa, m pa t ko konprann videyo a non, apa se disparèt ou te disparèt? M di pitit mwen, m pa ka ba w twòp eksplikasyon. Mwen gen yon zanmi m ki se Kendy Jeanty ki an Frans, ki se jounalis, ki animatè konpa nan radyo Flamax Miragwàn, ki voye 2 videyo ban mwen, ni videyo pa m nan, ni videyo Flamax la, akote youn lòt. M gade yo, m lè fini m gad pa m nan. Misye di, se pa de moun k ap pale de ou la, sou Jandôz, yon bann lòt kote, sou tout rezo sosyo, se ou k ap fè la une. M di, te m al fè yon gade. M pa itilize Instagram, m al enstale Instagram mwen pou m kapab swiv kòmantè. M ale sou yon bann lòt rezo, m wè y ap pale de sa. Kounye a gen moun k ap demanti, m voye yo al gade sou Lamayòt ki yon paj Facebook ke m genyen, se sou li live lan te fèt. Y al gade live lan sou Lamayòt, yo swiv li nèt de kòmansman a lafen, epi yo wè jan bagay la ye. Paske bout videyo a pa di w verite paske li pa yon live, se yon bout ke moun nan fè yon coupure, li fè yon cut sou li, epi l pran l, li lage l. Men lè w al gade live lan, w ap wè l fèt kòrèkteman. Men mwen menm, se pa premye fwa m ap soti nan yon seri de evènman konsa. M fè nenpòt 5 ou 6 aksidan, m pa gen anyen ladan yo. M toujou se mwen k ap sove moun nan aksidan pandan ke m ladan l. M fè anpil aksidan motosiklèt, chofè a kraze yo pran li al lopital, genyen k mouri, mwen menm m kanpe nan lari a, m ap ramase mòso moto yo, e bous moun yo pou yo, bagay yo, e poutan se mwen ki te dèyè yo. Menm moun ki nan lari pa ka konprann a ki vitès ke m soti dèyè motosiklèt la. Bon, m toujou di w ke se yon bagay ki fèt à la vitesse de la lumière, ke mwen menm, m pa gen chans pou m idantifye anyen e ni pwononse anyen. Se pa yon priyè ou resite, se pa gon mo ou di, kòman sa fèt? Ou pa t gon randevou avèk yon tranblemanntè, e m panse ou sibi tranblemanntè deja, si w nan peyi, si w te nan peyi a, lè l ap pase ou pa ka di m ke ou lisid. Ou egare, tout manb ou yo vin fèb, ou pa gen posiblite pou pwononse anyen ke rele anmwe, ou pa gen anyen ke w ka fè. M pa t gen, m pa t konnen t ap gen yon tranblemanntè. Se jis m t ap pale de lanmò Jovenel, epi mwen di ke gen yon evènman k pral pase k ap fè nou bliye bagay Jovenel la. Epi m pran yon poz mizikal, epi bagay la pase, m wè m deyò. Deyò ki kote m ye? Gen moun k ap di ki kote m ale. Gon pye bwadòm ki nan lakou otèl la k t ap bay twòp fatra, yo te koupe tèt li. Mwen jwenn mwen chita nan dèyè pye bwa a. Epi operatè lan, lè m vin rekonèt mwen, lè m tounen sou mwen menm, mwen jwenn operatè la chita bò pye m. Li di ke se mwen ki soti avè l, mwen pa konnen. Li di tou l pa wè kòman m pase, kote m pase, paske tou de pòt yo te lòk. Dabitid, mwen menm depi se emisyon pa m m ap fè, m toujou lòk pòt yo. W ap wè nan tout videyo m yo, si w al gade, w ap wè operatè la toujou ap pase dèyè m, lè yon moun ap vin nan radyo. Kite pòt yo ouvri, se live m ap fè, moun yo gon mòd yo pa konprann, y annik ouvri pòt y ap rive sou ou. Swa pou yo vin salye operatè la kèlkonk, m toujou lòk yo. Donk, tout pòt te lòk. Mwen la, mwen la, mwen la, m tande. M tande, m tande w kòrèkteman. Mwen la, mwen la. Mwen menm m pa twò byen tande l. Ban m mande w yon bagay. Si yon moun vin nan lekòl maji ou, li vini pou li mande w yon pwen disparèt, kijan w ka ba li l? Mwen menm mwen pa konn sa k rele disparèt la. Se jis m se yon moun k ap pratike maji, men m konnen nan sèvèl mwen, m chaje avèk konesans. Mwen konnen m gen yon staff antite ki bò kote m, paske m pa janm pou kont mwen. E sa k fè m pa gen ekip zanmi, m pa gen kote m bwè tafya nèg, m pa nan, m gen plaj pa m tou wi, plaj prive pa m ke m al fè bò lamè pou m al benyen pou kont mwen. lè m sot nan gwòt mwen, m tou desann m ale nan lanmè a. Paske gwòt la tou pre lamè, m tou fè, kreye yon wout pou m al benyen nan lamè. Pwogram fèt, pa m fèt pou kont mwen. Se moun ki toujou ap chèche m. Lè m yon kote m wè foul vin anvayi m, m pa janm gen avèk moun. Sa vle di m pa konn kòman yon moun disparèt, men sa toujou rive yo di m disparèt. Men gen disparèt a envizib wi, se de bagay diferan wi ant yon moun disparèt e l envizib. Nan sans pa m nan. Sa pou nou. Ban m fè yo pou ou. Lè w envizib, ou kapab pami tout moun la, pa gen moun ki wè w. Epoutan ou wè tout moun yo. La ou envizib. Nan evènman pa m nan, ou pa ta ka rete envizib paske si kay la tonbe, moun pa wè w men w anndan l. Moun pa wè w men w anndan l. M pa ta ka kite gwòsè bwat sa vin tonbe sou mwen. Sa se 1. Dezyèmman, disparèt la li menm se jan w wè m li m soti nan videyo a. Jan w wè l fèt nan videyo a, sa se disparèt. Li fèt tankou se yon blad ki pete, tankou se yon kout eklè ki pase. Mwen menm lè m al gade l, bagay la fèt à la vitesse de la lumière, m ap gade l, m mande kòman kas la fè nan plas li. Respektivman, se la kas la konn toujou ye, kòman kas la fè nan plas li e kòman m fè deyò a. M pa rann kont de sa. Men sèlman m konnen, lòm konpoze de zen, de manyezyòm e de potasyòm. Mur lan gen zen, manyezyòm, potasyòm ladan l, e nou fèt avèk matyè tè la selon sa yo ki ekri. Se nòmal si mur lan se tè k fè l, li gen posiblite pou pase nan mur. Wè, gen posiblite pou pase nan mur, paske ou konpoze de menm eleman avèk mur lan. Se dlo ou brase. Se dlo ou brase avèk tè pou fè mur lan. Ou menm tou se dlo k brase pou fè w. Li posib. Men pou l posib, fòk ou metrize les quatre éléments. Sa yo rele. Ou mèt pale, ou mèt kontinye wi. Sa yo rele terre, air, eau, feu. Paske terre se pou stabilite, l'air pou mouvman, l'eau pou magnétisme, feu pou elektrisite. Si w pa metrize 4 eleman sa yo, ou pap soti. Se sa k fè mwen menm m sot kreye yon bagay maten an, m lye 4 eleman sa yo avèk 4 eleman endispansab ke lòm bezwen pou yo fonksyone nan vi a, ki se Dye, dyab, dola, epi dwòg. Ou bezwen 4 eleman sa yo, yo endispansab. M ekri l nan yon papye pou m te kapab pote sa pou nou. Paske lè w pran Dye, ou wè air. Lè w pran dyab, ou wè terre. Lè w pran dola, se feu. Epi dwòg, se eau. Paske ou kapab pran enjeksyon dwòg. E si w fè yon aksidan pou fè yon operasyon, pou sibi yon operasyon, ou pa ka fè l san dwòg. Sa vle di dwòg la endispansab. Ou pa ka fè l tou si w pa gen dola. Pa gen doktè k ap okipe de ou si w pa gen dola pou depanse pou fè operasyon. E ou wè dyab, yo di w ke selon labib, si se verite, Dieu chasse le diable, li voye l anba isi. Li voye l ba nou isiba, sur la terre. E li di dyab, kòm nouriti yo, kisa w gen bezwen, ou pral ranpe e w ap manje pousyè, selon sa l ekri nan chapit Salomon. E kiyès ki pousyè a? Se nou menm. Paske se avèk pousyè ke nou fèt. Li di, Souviens-toi que tu es poussière et que tu reviendras à la poussière. Enben, si w di dyab la pou l manje pousyè, l ap vin manje m kareman. Ou wè? Epi ou gen, ou wè, ou gen Dye ki pou air. Paske li di l plase anwo, li voye dyab anba. Donk, 4 eleman sa yo, si w pa metrize yo, ou pa ka fè yon seri de bagay. Mande w bagay, si li osi senp ke jan w di l lan, si nou fè jan w di l lan, m panse l ta, li oblije fasil pou tout moun pou yon evenman pase la epi pou disparèt. M pral eksplike w sa. Li ta ka osi fasil jan m eksplike a, men metriz la ke moun nan pa genyen. Premyèman, li pa konn tèt li. Jezi Kris kòm yon gran majisyen, si vre l egziste, li di connais-toi toi-même. Moun yo pa konn tèt yo. Mwen menm mwen konn tèt mwen, se bagay m ap chèche konnen toutan e m ap poze tèt mwen kesyon. Mwen toujou pran randevou ak tèt mwen pou m pale tèt mwen, pou m poze l kesyon. Gen moun ki pa fè sa. Se sa k fè m gen yon andwa, kote w wè m ye a, se yon andwa prive. Madanm mwen, pitit mwen pa janm vin ladan l. Se paske lè m bezwen pran randevou ak tèt mwen, se la m vini. Jis pou m kapab konnen mwen menm e poze tèt mwen kesyon. Poukisa m vin la? Ki misyon m genyen? A kiyès pou m rann kont? Si ou pa konn tèt ou, l ap difisil pou vin mwen menm. Paske gen anpil moun ki di yo ta renmen tankou m. Men pou tankou m, se yon gwo sakrifis. Batay ak lavi a pou rive moun mwen ye a, sa mande tan. Konprann se paske ou di ou pa kwè nan si gen yon Dye vrèman paske Dye an se nan nou pou nou chèche l epi Jezi Kris tou ou toujou ap site non l epi ou di si l egziste ou pran egzanp la epi ou di si l egziste la gen mwen un peu flou. M pral ba w kòman m ap soti w nan flou a. Dieu est partout et nulle part. Dieu est partout et nulle part. Poukisa w ap chèche yon bagay ki pa vizib? Poukisa w ap chèche yon bagay ou pa ka touche? Poukisa w pa chèche yon bagay ou Sa w santi an, ki enteryè w la, ki manifeste a, se li ki Dye a. Dye a pa lòt kote. E sa k fè Jezi a ankò, m ap di w, si l egziste. Paske te gen Bar Jezi tou, se pa sèlman Jezi. Te gen Bar Jezi ki te yon gran majisyen alepòk Jezi. Yo disparèt misye lè Jezi vin vini pou pa kreye konfizyon. Dayè misye te la, te deja ap fè mirak anvan Jezi. Donk, w ap wè yo pa twò pale de moun sa a m ba w la, men si w li Labib anpil nan Nouvo Testaman, w ap wè kote yo pale de Bar Jezi, swa nan Matye ou nan Lik, yon bagay konsa. Donk, sa vle di, ou t ap poze yon kesyon, m mèt vin avè l wi. Pandan w di te gon lòt Jezi an, mwen di w wi, se rezon sa ki fè moun yo di, ou konprann, yo te toujou di Jezi de Nazarèt paske alepòk te gen plizyè Jezi. Yeah. Ok, ban m mande w sa, paske la m anvi konprann plis. Yon moun, gen moun k al kay yon majisyen, yon ougan, pou ba yo pwen disparèt, oubyen pwen envizib, yo jis di w konn sa k pase, w ap di 3 pawòl, epi w disparèt. Nan ka pa w la, w di w pa t di pawòl, sè ke ou gen dè zantite k ap mache avèk ou, epi lè gen yon okazyon konsa, lè gen yon malè nan espas kote w ye, epi ki pap ki pran w, èske se konsa li ye? Se konsa l ye, paske ke mwen. Yon seri de medsen ki konn vin ban m piki nan dòmi. M konn wè medsen vin ban m piki. M wè ekip la vin sou mwen, yo vin swanye m kòrèkteman. Mwen menm, mwen toujou gen antite avè m, paske pa gen anyen m ap fè ki pa maji. Vi m se maji, pa gen anyen m ap fè ki pa maji. M toujou ap mache, m ap pale pou kont mwen, gen moun ki di m fou, m ap travay. Tout kote m ye, m ap fè maji. Menm nan jaden, m ap fè maji. M ap benyen nan rivyè, m ap fè maji. M al nan lamè, M gen plaj mwen, m ap fè maji. Imajine w yon bagay ki ekstraòdinè. M pa konnen kiyès nan Le Chanel du Savoir yon jou ki ka dakò ale nan lamè avè m. M ale nan lamè avèk yon zanmi m ki rele Sylvain Saint-Cyr ki Miragwàn. Misye se Roze, misye se Rosicrucien. Lè m rive, m konn al koule nan lamè. M al koule, m met mas mwen nòmalman, m koule nan lamè, m al anba lamè. M al, m rive yon kote, m jwenn yon wout anba lamè a. Wout la soti nan lamè a ki monte nan mòn nan pou al nan gwòt mwen an. Lè m wè wout la, m wè wout la, m fin gade wout la byen, m monte. Lè m monte, m di misye, ann al gade yon mèvèy. Mwen pran misye, m mete mas la nan tèt li, mwen koule avèk misye. Lè m rive, m met pye m sou do l pou l ka ret anba lamè la paske misye pa ekspè nan naje. M mete pye m, mete pye m sou do l. M di misye lè w pa kapab rete ankò w ap manyen pye m depi w bat pye m, m ap leve pye m pou w ka monte. Misye fin ga, lè misye fin gade, misye sekwe tèt li, misye di monchè sa ekstrawòdinè. Misye di monchè m p ap ret la ankò non. Nou tou fin peche paske se brigo nou t al chèche. Nou t al kenbe yon seri de eskago ki nan wòch yo, epi nou tou, nou tou sòti. Misye vin pè pou wout la li wè a. Paske wout la soti anba lamè la, monte nan montay la. M gen, m gen pou m fè yon live nan gwòt la pou nou ka wè gwòt la. Maji oubyen se jis yon bagay natirèl? A yo di anba dlo a gen wout. Wi, se, se de wout ki trase, se de bagay mistik. Paske nou gen yon seri de pwen mistik an Ayiti ke moun yo pa chèche. Ou ka wè yon bann ougan ap bat lestomak yo. Kounye a m ta di yo ann al lan wout la, ann al gade youn nan pwen mistik ki gen nan peyi a, youn nan pòt yo ki pou mennen w nan mond envizib, yo p ap dakò koule avè m. Paske yo ka panse yo p ap tounen, gen tout yon seri de bagay. E mwen menm m ale, m al gade. M fè videyo sou sa deja sou Baal Studio pou m rakonte espas la kòman l ye. Donk, wout la li la, gen de wout ki mennen w nan yon seri de lòt pòt ki ouvri k al nan yon lòt mond. Mwen wè yo. Paske mwen son moun, mwen son moun ki diferan tou avèk moun k ap viv, paske m viv diferan nan tout sa m ap fè, m trè diferan. Ou menm kòm majisyen, ou pa bay moun pwen disparèt, ou pa fè sa? Mwen travay pou anpil moun nan peyi a e aletranje, paske m travay a distans pou nenpòt moun ki nan nenpòt ki peyi, mwen travay avèk yo. M inisye moun aletranje. Moun nan pa menm vini menm, mwen inisye l. E paske gen yon bagay ki pou fèt ann Ayiti, paske m wè jan peyi a prale la, pa gen anyen k di ke ou se Franswa tout bon, ou se, pa gen anyen k di ou se Dorant Franswa. Paske gen de non paran nou ban nou pote, y ap chèche de non ameriken, de non fransè pou yo ba nou pote. Lè n ap gade pou nou wè afriken an, li rele Ti Loulou, li rele tèl bagay, lòt bagay. Non yo pa janm bèl, paske yo rete alafrikèn. Men nou menm nou toujou ap chèche de non ameriken. E nan espri selès ke nou genyen, ki fanmi selès ke nou genyen yo, yo pa rekonèt ou sou non Dorante François. Petèt se pa sa ou t ap genyen. Ebyen mwen menm, nan inisyasyon ke m fè pou ou, m ale odela de sa. M al chèche konnen si se Dorante François ou te dwe rele. Lè m ale, yo ban m non pou m ba ou. Efektivman, m pral fè w yon lòt inisyasyon. Mwen menm, m antere moun nan kareman. Nou fè seremoni sou tonb li, kote n antere l la, sou fòs la. Seremoni fèt, gato, chanpay, tout bagay pete, tout moun bwè, manje. Lè w leve, n ap remèt ou yon koup pou bwè yon bagay. Bwè, sa w pral bwè a, li gen yon bagay ladan l. Ou depi w fin bwè l, kounye a m ap ba w lòt non. Ou p ap, ou gen dwa pa pot, ou p ap pot non Dorante François. Se sa lasosyete konnen, se sa ki sou ak de nesans ou, sou idantite w, men nan tèt ou, ou konnen ke w pa rele Dorante François ankò. Kounye a l posib pou pran kontak avèk fanmi selès ou, paske yo pa t konnen w sou Dorante François, kounye a l posib pou w ka kominike avèk lodela. Paske se sou non sa a yo konnen w. Nou tout la ap plede bay tèt nou non, e se pa non sa yo nou ta dwe genyen, paske se de non n ap chwazi. Gen moun ki rele pitit yo Ronaldinho, yo pa konn pou ki rezon, paske yo renmen foutbòl. E poutan se pa non sa a. Mwen m te gen yon zanmi m ki te echwe nan vi l pa rapò a yon non ke papa l te ba li. Yo te rele misye Ariel. M kwè se Ariel Terrazin, yon bagay konsa. Lè m wè Ariel, misye te konn disip mwen, m di Ariel, ou pral pase move lavi menn. Misye di m kòman? M di Ariel se non yon espri de la terre. Pou w ta pote non Ariel, fò w ta fè yon ti kout plantè, yon ti kout agrikilti, paske espri sa se nan tè l ye. Li gen rapò avèk sandal fon. M pwononse l sandal fon, se pou m, pou granmèt ki ap fè emisyon yo, lòt moun k ap koute m yo, pa gen bon son an. Paske se pa sandal fon l pwononse, men m tande anpil mason ap pwononse l sandal fon. Li pa pwononse sandal fon. Li gon jan l pwononse. Men m di l sandal fon pou yo. Sandal fon gen rapò avèk Ariel. Misye pa gen de bagay ke li gen de bagay li pa konnen pou l pratike, pou l ta al konn bon non ke l te dwe pote a. Misye rete yon pov. Misye te di m a m pa rete dezan pou m pati paske m gon frè m ki laba. Enben frè a vini, olye frè a voye chèche l, frè a vini, l vin mouri pito. Misye oblije rete. Misye oblije rete la, l ap pini. Paske gen de moun k ap pini se pa rapò a non ke yo genyen. Ok, m Non yo pote a. M konprann sa w di an, sof ke jiskaprezan ou poko reponn a kesyon m nan. Èske wi ou non, ou konn bay moun pwen disparèt? Mwen sonje m te fè sa pou yon moun, m pa vle sa ka rive l pete yon gè. Moun nan te nan palè nasyonal. Li te nan palè nasyonal, epi li pa t di m sa l ta pral regle ak bagay la, li t al vòlè a bagay la, li t al fè kidnaping a bagay la. Bon, jodi an li kite bagay sa yo, yo te pran l, li fèmen. Otorite ke yo te pran l avè l la toujou ret nan prizon jodi a. Men misye li menm, li te di m, li rele m, li di m, monchè, patwon, yo pran telefòn mwen pou yo, dcpj pran telefòn mwen wi, pou yo ka wè a kiyès mwen m konn pale. M pa gen telefòn nan men m, m gen yon ti bwat yo pral pote pou mwen la, m voye vin pran nimewo la paske m pa t retni l. E fanmi l vin kote m, misye di m, monchè, fò m lage wi men m pa ka ret nan prizon. M di, ou pa ta ka gen rapò avèk yon moun tankou m pou w ret nan prizon. Ou p ap ka fè yon mwa prizon, w ap soti. Lè misye ap soti nan aswè, misye di m, patwon, m ap soti aswè a, men nou p ap wè non, m ap tou jete m wi, m ap pati. Misye pati, li aletranje. Jodi a, m wè misye kòm yon gran pastè k ap preche levanjil e k vin pou fè m soti nan sa m ye a pou m vin pwotestan tou. M pa dakò. E tout byen li fè yo, se nan domèn pa m nan li te fè yo. M di misye, bon, jodi a si w ap preche m levanjil, poukisa w pa ban m byen w yo pou w al rekòmanse avèk Jezi, pou w ka vin gen tout mwayen w genyen. Ou milyonè jodi a epi w ap mande m pou w soti, ò, se mwen k travay pou w rive kote w ye a. Li gen pwen l nan men li, li tou pastè avèk pwen li, jodi a mwen menm m rete moun mwen ye a, lòt otorite a ki gen lòt otorite a gen mwayen pase l, l ap mouri nan prizon Kwadèboukè. Wouyy! Ti jan ri, e jan w di bagay la wi, li gen pwen l nan men li epi li konvèti a, li pastè a pwen l. Men lòt ap, kòman l te vin fè soti nan prizon an? Kòmsi pa pawòl ou te ba li? Kòman, kòman w fè sa menm egzakteman? Kijan, kijan w ba moun pwen sa? L ap soti, l ap soti, bon, ou pral blanchi nèg la. Moun ki pou jije l, ki pou fè tout bagay yo, misye pral padone pa rapò a moun sa yo, l ap soti. L ap jwenn favè bò kote otorite yo, l ap soti. Non, sa m anvi konprann. Konprann e m anvi entènot yo konprann sa tou. Se vre gen pwen disparèt, gen pwen envizib. Ou menm kòm majisyen ki bay. Non, li pa sove, li pa sove. Li pa sove l sove. Kijan. Ou Tankou, mwen nan espas la, gen yon pwoblèm, ou konprann? Tankou menm jan moun ki ret Matisan yo, gen dwa gon moun ki ret Matisan, ou konprann, ki bezwen travèse Vilaj de Dye, epi ki bezwen yon pwen disparèt. Ou konprann? Ki jan moun nan, ki jan w fè sa? Li pa bezwen disparèt pou l pase Vilaj de Dye. Li kapab envizib pou l pase Vilaj de Dye. Paske se moun ki pou tire a, li p ap tire banal. Se wè pou l wè yon sib pou l tire sou sib la. Enben, si w envizib, ou pase, li p ap menm wè w pou l te tire. La, ou ka sot. Oh, li pa posib. M ap di w, m wè anpil moun ap bay sekrè sou entènèt la. M twouve ke yo manke metriz. Pou mwen, se de pwofàn. Paske Jezi li menm, li te di sa tou, menm si m pa konn si misye egziste vre, li te di yo pa lage pèl devan pouso. M pa wè kòman m pral bay yon bagay presye konsa sou entènèt. Men m konnen ke ou kapab pase envizibleman, disparèt se lè w nan anfas danje a. Lè w anfas danje a, men mo sa yo, ou pa itilize yo pou plezi. Se pa paske ou konnen gen danje a, ou oblije al pase Vilaj de Dye. Ou pase Vilaj de Dye paske ou te bezwen pase, ou pantan sou obstak, ou soti nan obstak la. Men pa paske m tande y ap tire, m oblije al parèt tèt mwen paske m konnen m gen mo pou m soti. Fèmen sijè disparèt lan, men avan nou fèmen l pou nou pran koze poud lan, e m ta renmen w reponn mwen sa, èske pa gen yon konsekans negatif sou lavi yon moun ki pran yon pwen envizib oubyen disparèt? Gen moun m konn tande ki di sa redui nan lavi nou, sa redui nan laj nou. Ki verite ki gen nan sa? E fo, achi fo. Mwen, mwen gen 50 an. Depi nan anfans mwen, m se nèg ki pa t janm vle lougawou vole nan anviwònman m. Ni bann chanpwèl pase nan anviwònman m. Lè sa a m te anfan. M al dòmi bonè pou m ka leve a 11 è edmi, pou m veye lè, pou m kanpe nan lari a pou m di w ou p ap pase nan blòk sa a. E m konn abitye kenbe lougawou e sanksyone yo kòrèkteman. Donk sa vle di, Sa vle di, m pa konnen gen yon bagay ki ka redui sou egzistans mwen. Sa yo, yo fèt pou nou. Si w ka jwenn li, se paske l fèt pou ou, poukisa l diminye w? Tout, gen bagay ou pa janm ka jwenn jis ou mouri ou p ap jwenn paske l pa fèt pou ou. Nou rete egzakteman 15 minit la. Nou gen 15 minit pou nou pale de koze gerizon. Lè yon moun pran kout poud. Kijan ou geri moun ki pran kout poud e kijan w fè sa? Kijan sa ye? M sou yon ka la, malgre m pa ka ba w imaj yo, yo sou telefòn mwen. Mwen sou yon ka la. Poud la kijan l fèt dabò?